Wi, jodi an la a, nou genyen yon atis k ap evolye o Kap Ayisyen. Nou fè anpil rechèch nan vil la pou n chèche de talan, nèg k ap evolye nan domèn penti, pou nou kapab fè lemonn wè yo. E lage yo sou chanèl W Print Art, e Guito Détermination an, ki se Wa Guito Détermination. Men jodi an la, nou pral prezante w yon jèn ti atis ki akonpanye nou nan batay la, ki vin jwenn nou pou nou travay ansanm, ki gen non l. Se kòman w rele, gason? Non pa m se Jimmy. M ap viv Okap. Ok, se Jimmy. Jimmy, mwen kontan sa. Kisa w renmen nan penti? M renmen peyizaj, pòtrè, ak anpil lòt bagay. Ok, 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 ok. Ok. Ki èv ou vle prezante moun yo jodi a la sou chanèl la? Yon peyizaj. Ok, ok, se sa, se sa, Jimmy. Yeah, sa se travay Jimmy. Ou kapab avanse toujou, Jimmy. Yeah, sa se peyizaj atis Jimmy. Se sa. Jimmy, konbyen tan w pran pou fè tablo sa, Jimmy? M pran 15 jou pou m fè tablo sa. 15 jou, 15 jou, Jimmy. Èske tablo a fini oubyen l poko fini, Jimmy? Li vrèman bèl. Tablo a poko fini. Ok, ok, ok. E kisa w ap swete tout moun k ap gade w yo? M ap swete tout moun k ap gade m nan, prè abòne a W Print Art Guito Détermination epi ban nou like la. Ok, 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 ok. Yeah, Jimmy, Jimmy, m kontan wè sa, m kontan wè sa. Respè pou ou, Jimmy. Pa gen pwoblèm. Dakò.